Salut mes amours, salut, salut, m konnen nou te manke m paske n ap tèks mwen marabou epa w abandone paj la marabou sa w fè marabou this that. So, jodi a m chwazi fè ti videyo sa pou m fè kè nou kontan. Nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan ki se pwoblèm lajan koze nan yon amitye. Ok? So, m ban m 2 3 minit nan tan w, nou pa pral, nou p ap pran twòp. So, kisa ke nou kapab di de sa? Sa ke nou kapab di se ke pa gen moun ki ka viv san zanmi. Ok? Tout moun toujou gon makrèl, ou konprann, menm lè makrèl la a distans, an Ayiti, USA, whatever kote l ka twouve l nan mond la, ou konprann, tout moun gon makrèl, gon moun yo plis alèz. Men makrèl ou ka mari w, makrèl ou ka yon sè w, ou konprann, whatever. So, nou tout, nou konn gen sitiyasyon n ap fè fas nan lavi, sitou finansyèman palan, nou bezwen yon kout men, nou bezwen yon kout pous, ok? So, yon zanmi w gen dwa rele w, li di, ah, marabou, Joseph, Ti Iv, èske w ka prete m yon 100 dola, yon 200 dola, yon 3000, sa pral depan de sitiyasyon ke l ap fè fas la, ok? Epi, ou di se zanmi w, ok, w ap prete l lajan, oh, m ap ba w l nan 15 jou, m ap ba w l nan 22 jou, m ap ba w l nan yon mwa. Ou di pa gen pwoblèm, se zanmi m wi. Oh, oh, ou prete l lajan, men, ou gen bidjè w sou kòb la, e menm lè w pa t gen bidjè, ok, se lajan w li ye, ou chwazi prete zanmi an lajan. Ebyen, zanmi ki te di w ke li t ap ba w lajan an, nan 2 3 semèn, nan yon mwa, nan 1 an, 5 an pase l pa janm ba w lajan. Yon mwa pase, 2 semèn pase l pa janm ba w lajan. W ap toujou wont pou al kote zanmi sa pou di entèl, li pa ban m lajan. Jan ke m di w la, pou w ka gade relasyon avèk moun nan, lè l gon pwoblèm li vin kote w, si w gen pou w bay, ba li l. Ou pa ka prete zanmi w lajan, ou pa ka prete. Yon relasyon fè 15 20 tan ap konstwi. E pou moun nan pa remèt ou lajan, apre sa pou al pale, ap di de pwopo, de sotiz ki p ap mennen w nil pa. Mete nan tèt ou dabò, se ba li w ba li l. Konsa, si l pa remèt ou, nou p ap gen okenn pwoblèm, n ap toujou kontinye zanmi. Èske n konprann sa m di nou a timoun? Menm lè l pa remèt ou, anyen p ap chanje. Men next time, li p ap ka frape pòt ou pou l mande w prete. Èske w konprann? Mwen konnen gen anpil moun ki pral gad videyo sa a, so espesyalman zanmi m, yo toujou zanmi m, toujou cool. Men sèlman, yo pa gen vizaj pou yo mande m prete ankò. E gen ki fè l wi, men yo pa reyisi. M pa vin sou yo dirèkteman, men m ba yo de egzanp. Ou konprann sa m di w? So konsa w ap ka prezève zanmi w, w ap ka prezève relasyon ke w genyen. Mwen konnen gen anpil moun k ap gade m la, yo ban m ti kou sa deja. So, se zanmi m nou ye, e pa pou nou m fè videyo a, ok? So, mwen vle pataje de eksperyans ke m fè avèk yon seri de moun. Tan ke pou w al detwi yon amitye, ou fè 10, 15 an ap konstwi yon moun oubyen 2, 3 zan, vo mye ou fè l kado kòb la. Konsa, w ap prezève amitye sa. Ebyen, se te ti konsèy mwen pou jounen jodi a. Nou konn lajan avan moun. So, si w renmen videyo sa, share li, pataje l e abòne w kounye a avèk paj la pou plis videyo.